Mechan kanny! Fwote bouch ou atè tande, pa janm di m bagay konsa ankò. Pa janm wè m sou wout mwen pou kanpe m ankò. Malpwòpte santi fò nan ranyon nèg sal, gwo zago nèg mòn. Pa janm di m bagay sa ankò. Apa malpwòpte a wè m sou wout mwen l al vin detounen m sou wout mwen oo li pa janm pran m de moun konsa. Kote w konnen m? E pa nan lavi. Se pa tout moun ou wè k ap mache ki se moun. M panse se moun ke w te ye wi. Nan lavi, pa janm pran pòz ke w siperyè ke yon lòt. Gade sa k rive yon jèn fi nan pran pòz ke li pi siperyè pase tout moun. Zanmi m, m swete w gade videyo sa kòmansman jiska lafen. E pa bliye, si se pou la premyè fwa ke w pase sou platfòm nan, abòne ak platfòm nan pou w pa rate youn nan dènye videyo nou pral lage yo. Chak jou m ap soti nan lari a men, m ap soti byen fre, byen nòmal. Tout fanm chwazi kanpe, yo chwazi kanpe pale ansanm avè m. Men m toujou tande y ap di ke majorite fanm ayisyèn se sou aparans yo kanpe pou yo pale ansanm ak moun. Jodi a m bezwen reyalite a si se vre. Men, ou konprann? M pral lakay la la, m pral met yon pakèt vye rad sal sou mwen, epi m pran lari a, m ap wè si fanm yo p ap kanpe pale ansanm avè m. Paske chak fanm jwenn kanpe pale ansanm avè w, yo chwazi kanpe pale ansanm avè m. Men yo di konsa, se sou aparans ke y ap mache gade gason pou yo pale ansanm avèk yo. Jodi a m bezwen reyalite a si se vre. M al mete de wonyon sou mwen epi m pran lari a, m ap wè si m p ap jwenn yon fanm jodi a. Bonswa bèl ti fanm. Bonswa. Silteplè, ou ka akòde m yon kèlke minit m fè ti pale ansanm avè w silvouplè? M pa konn si sa ap deranje w. M pa konprann. Kòmsi w wè m sou wout mwen, ou kanpe m pou m akòde w kèlke minit. Mesye sa e fou w fou? Se pa fou m fou non. M panse si m te fou, depi lè w t ap vini an, se wòch m t ap ranmase atè a, m t ap gentan voye tire wòch dèyè w. Mwen pa fou. M jis wè yon bèl timoun ap vini, epi m mande l kèlke minit m fè ti pale ansanm avè l. M panse sa pa t ap deranje w. Men ban m di w ti pawòl. Pou valè moun k ap pase nan lari a, se mwen menm menm ou chwazi rele pou m akòde w kèlke minit pou nou pale. Men, m santi ou pa byen nan tèt ou. M santi ou varye. Pou valè moun ki nan lari a, se mwen ou deside rele? O! Mesye rele sou kò tande w genlè fou. M santi ke ou sou chòk pou sa mwen di w la. Silteplè, sa p ap deranje w pou ta va ban m nimewo telefòn ou? Pako. Ou mande m nimewo telefòn mwen. Ou gen lajan? A bon? An jis yon nimewo telefòn pou ban mwen? Fòk mwen gen lajan tou? Wi, fòk ou gen lajan. Paske pa gen anyen k mache san lajan. M panse e t on moun serye ki te kanpe m sou wout mwen la, yo fè m pèdi tan m la pou granmesi. Se pa fanm ayisyèn mesye, lè w ap pale ansanm avè yo, ou mande yo yon kontak, se lajan pou gen pou yo ba w kontak la, sa vle si w pa gen lajan ou pa nan kontak, ou pa nan kontak. M pa janm se, m poko janm sezi konsa non. Pou la premye fwa menm m sou wout m sezi konsa. Peyi sa fini vre wi. Sa vle di se lajan ki anvizaje yo? M pa janm sezi konsa. Oh oh! M fèk kwaze a yon endividi kounye a m vin kwaze a yon maskwali devan m nan ankò gade de radòt mesye jodi a e pou mwen n vini oh oh chak kote m pase m jwenn yon vye salopri sou wout mwen oh gade de radòt mesye jodi a m genlè pa gen chans avè malpwòpte sa yo chak kote w pase ou jwenn yon moun chak kote w pase ou jwenn yon gade de malpwòpte e pou mwen nou vini nèg sal sa a pa wè kiyès pou l vin frape e mwen menm pou l vin frape èske w wè m kamarad ou wè m sanble avè w? Kanpe! Ou menm ki nan eta sa a? Bon kote w konnen m? M wè w soti pou antre nan pèsonalite m. Vye bagay, malpwòpte, malpouwont. M pa konn kote w sòti non mwen menm, ou vin tonbe sou chemen m la. Malpouwont, malpwòpte sa yo menm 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 menm. Depi w kwaze chen sa yo, tou santi di, tou santi fò sou moun. M pa wè kijan m ta di sa ankò la. Malpwòpte a frape m la, gade li fè m gate mezi tout san m, tout. tèt cheve nan tèt mwen tresayi. Waw! Kè m vrèman fè m mal pou ou wi. M panse se te yon moun serye ke w te ye wi. Avanzyè lè ke m te kanpe w m t ap pale ansanm avè w la, ou te ban m nimewo telefòn ou. Mwen menm? M te ba w nimewo telefòn mwen? Genlè tonbe sou tèt ou. Ou fèk sot pran dwòg, vakabon? Se ou menm mwen ta di ki sot pran dwòg. Pou jan m santi w ap pale la. E nimewo sa? Nimewo kiyès ke l ye? Oh! Kote w jwenn kontak mwen? Ou pa raple w ke yon moun konsa t ap pale ansanm avè w epi w te ba l kontak ou? Mwen ki te ba w nimewo m nan? Ou gen dwa pa raple w vrèman wi. Imajine w trè byen si ke w pa t bay yon moun konsa kontak ou. Enposib! M panse chak jou m ap ekri ansanm avè w, akoz ti rad sal sa yo ke ou wè sou mwen an, pou gentan pa rekonèt mwen. Oh! Mwen menm? Bonswa la belle. Bonswa mesye. Kòman ou ye? Mwen anfòm wi. Ou ka di m pou ki rezon ou kanpe m sou wout mwen la? Rezon ki fè ke mwen chwazi kanpe w sou wout ou, se paske m vrèman etone. Mwen pa t janm panse si te gen anj sou latè. Mwen menm? Ou wè moun tankou m ka sanble ak anj? Ah, mwen te jis di ban m fon ti apwoche w pou m te wè si se yon verite ou se yon anj tout bon. Se rezon sa ki fè ke m jis chwazi kanpe w sou wout ou. Ou konprann? Paske depi talè a ke m kanpe lòt bò a, m ap gade w k ap vini. Ou vrèman fè enpak sou mwen. M di jis ban m fon ti apwoche w pou m fon ti pale ansanm avè w. Sa w wè a e pa sa, ou twonpe. Cheri, pèmèt mwen di w sa. Ou gen dwa pa kwè ke ou sanble ak anj lan, men m toujou tande w di, sèl pa janm envante tèt li sale. Sa vle di ke ou p ap janm wè ke si w sanble ak yon anj vrèman. Si se pa yon moun ki di w sa, ou p ap janm wè reyalite a cheri. Sof, èske sa p ap deranje w jis pou w ta ban m nimewo w pou m te ka kominike plis, paske m santi ke ou pa vrèman anvi rete pou ta pale ansanm avè m. Men si tout fwa ke ou ban m nimewo telefòn ou, m panse ke n ap gen plis chans pou nou dyaloge. M santi w vrèman dwòl wi avèk tout kesyon sa yo w ap poze m, jan de bagay sa yo w ap di m nan. M santi w vrèman dwòl ak bagay sa yo. M kwè genlè e twonpe w twonpe m. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M ap chwazi ba w nimewo telefòn mwen. Men senpleman pa ekri m a nenpòt lè. Ebyen mèsi cheri. Pa gen pwoblèm non men ka mete l pou mwen silvouplè? Eskize m wi pou tout pawòl sa yo m di w la ti cheri. Ou va eskize m. M pa konn kòman m ta di w eskize m ankò paske m santi tout sa m di w yo enpe biza, yo pawòl yo dwòl anpil. E nan fason ke m wè w la, ki fè ke m di w tout pawòl sa yo, m pa raple m se avè w m ap ekri chak jou a. M vin wè w sal, ou yon jan m pa konprann. Se sa k fè m di w tout sa yo. Bon, m pa konn kòman w pral eskize m pou tout sa m di w yo. M santi bagay yo vrèman touche m. Men mwen menm m wont tèt mwen de sa m di w yo. M p ap janm padone yon moun tankou w. Paske m twouve ke w pa gen ase moral pou jis ti rad sal sa yo ke ou wè sou mwen an ki sanble ti plim chat la, pou w ap di m tout pawòl sa yo. Yon moun tankou w, ou ta sipoze al lekòl pou w al aprann, pou al aprann pale ak moun. Ou konprann? Lè ke w pa rekonèt yon moun, li salye w, ou sipoze tou prèt pou tande l. Si ke w pa ka tande l, ou ka di l ke w prese. Men m pa wè pou ki rezon m senpman kanpe w epi w ap di m tout pawòl sa yo. E kounye a, kòman w santi w? Hein? Kòman w santi w menm? Pou yon jèn fi tankou w gen avni devan w, yon bèl ti dam tankou w, epi pou w ap awoze w pou w ap pale ak yon moun konsa? Èske w konn kiyès ke m ye? Bon, si tout fwa se m te yon bandi menm, kounye a m t ap tou touye w. Èske w konprann? Si tout fwa ke m te yon bandi la, m t ap tou fizye w, paske pou jan ke w pale ansanm avè m, pawòl yo vrèman vèkse m menm. Èske w konprann? E m ta swete ke w chanje mantalite sa a lakay ou a. Èske w konprann? Chanje mantalite sa a. Mantalite sa a pa bon pou ou ditou. Ou wè, si m te konn paran w, m ta pral pale ak paran w pou l te retounen w al lekòl ankò, pou w te ka konprann sa ki yon sosyete, konprann kòman pou pale ak yon moun. Ou gen rezon wi, ak tout sa w di yo. Jis m santi m pa te ka pale a yon moun sal. Jan m wè w sal la, m santi m pa te ka pale ansanm avè w. M santi m te twò siperyè pou m pale a yon jan de moun tankou w. Jis jounen jodi a, ou moutre m ke pa gen ladiferans ni moun sal ni moun pwòp. Ou moutre m kòman pou m pale nan lasosyete a ak nenpòt moun. Jis m pa t gen mantalite sa lakay mwen pou m te konnen lè yon moun pwòp ak lè yon moun sal. Se sa k fè ke mwen pale avè w nan eta sa. W ava eskize m. Jis m pa t panse se ou menm ou t ap rive nan yon eta sa pou w ta sal nan eta sa. M pa t janm imajine m avèk konpòteman sa w te lakay ou. W ava eskize m. Dayè, paske mwen menm m pa janm sal. M toujou pwòp. M toujou konpare tout moun menm jan ansanm avè m. Se sa k fè m di tout bagay sa yo. Ou wè ti cheri, nan lavi, ni moun sal, ni moun pwòp la, tout pral yon sèl kote. E, ni pov, ni rich, tout pral yon sèl kote. Sa vle di ke ou pa sipoze janm gade moun sou aparans. Ou wè si ke ou kontinye konsa, lavi w gen pou l pase mal. M ta swete ke ou chanje mantalite sa a nan ou. Fason sa a ke ou genyen an, li pa bon ditou. E si ke ou kontinye konsa, ou pap janm jwenn yon moun ki pou ret avè w. Vrèman ke ou bèl, men depi ke ou bèl, ou pa gen yon bon mantalite lakay ou, ou pa respekte moun, bèl ou a, se anba pye ke l sinifi. Èske w konprann? Bèl ou a pa sinifi ke w anyen. Nenpòt gason ki ta rive ansanm avè w, ou mèt konn pi devan, yo pral kite w. Paske lè yo vin aprann ke se yon moun konsa ke w ye, franchman yo pap ret ansanm avè w. Waw m santi m vrèman dezole nan moman sa. Pawòl li di m yo vrèman touche m e m vrèman santi m pa nan sans mwen, m vrèman santi m pa moun akoz tout sa m di l yo vre. M ta swete Bondye pou chanje lavi m depi kounya, pou chanje mantalite m, pou chanje tout sa k nan mwen, abitid sa pou m kite l, pou m sispann inyore moun, pou m sispann gade moun sou laparans. M kwè w ap tande m, tout sa m di w yo Bondye. M pa pase w lòd non, men m ta swete w chanje lavi m, pou chanje mantalite m depi kounya, pou m sispann inyore frè m ak sè m yo, pou m sispann inyore moun ki sal, pou m pa gade yo sou aparans. M vrèman santi m pa nan sans mwen. Ou menm jèn fi ki tap gade video sa, aprann konnen kòman pou n pale ak yon moun. Gen moun nap kwaze nou pale avèk li mal, ou ka menm arive pèdi lavi w. M swete video sa te rive sou ou, ke ou pran yon leson ladan l. Si se pou la premyè fwa ke ou pase sou platfòm nan, pa bliye abòne ak platfòm nan pou pa rate youn nan dènye video nou pral lage yo. Kite opinyon w nan espas kòmantè a pou di n sa w panse. Mèsi paske w chwazi mache ak Ti Mika Prod. Ke Bondye beni w.